Sa fè mwen di nou wè lenèji pozitiv. Lè w gen enèji pozitiv, gen de bagay w ap repete, lè w ap repete yo, ok, gon kote ke yo ale, gon wout ke yo fè de toute façon. Èske nou sonje isi an, mwen tout tan ap repete nan emisyon Maten Deba, Ayiti ap libere kanmenm. E nou bay tèt nou misyon apati de ce lundi, pandan tout emisyon Maten Deba ki rete yo, ebyen n ap tou mande delivrans pou Ayiti. Ou menm tou ki lakay ou, donk lè w gen chans nan travay ou, ou gen chans fè yon ti priye, donk pa janm pa bliye, toujou mande delivrans pou Ayiti, delivrans pou Ayiti, delivrans pou Ayiti, delivrans pou Ayiti, Ayiti ap libere kanmenm. Nou gen yon dezyèm moun pou kesyon e mesaj. Mesaj toujou. Ann di bòn fèt a Hervé Clervil. E se manman l Marie Lourde ki di l bòn fèt. Trè byen. Nou gen yon dezyèm moun pou mesaj. Mademwazèl, madam. Donk, anvan m pale, yon kesyon ke m ap poze nou. Èske nou ta renmen peyi a chanje? E poutèt sa n ap travay la. Ok. Mwen konn tande nou anpil. Mèsi anpil. Donk, rezon k fè m vin la jodi an, n ap prete m kèlke minit pou m di sa ke m ap di an. Alezi, alezi. Alò, dabò, se madam, madmwazèl? Mikla. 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 Trè byen. Ok. E yon kesyon avan? Mwen pa yon pwofèt. Ou pa pwofèt, ou pa... Mwen pa yon mesaje. Mwen vini la a. Èske ou se, ou nan yon relijyon? Mwen pa sòti nan okenn sèkt. Ok. Mwen pa wè, mwen pa yon moun ki renmen ale legliz. Ok. Mwen wè legliz la tankou yon tanp ke il suffit ke mwen pirifye chanm kote m ap dòmi an epi mwen pale a Bondye, se kòmsi m ap pale a yon zanmi m. Ok. Alezi, bèbè. Epi, sa konn fwase m anpil lè m wè frè m ak sè m yo k ap tonbe, lè m ap, sa konn. Waw sa konn fèm mal lè map tande bri prizonye yo nan zòrèy mwen kap mande èd yap mande sipò yo paka jwenn anyen gon lè mwen pran telefòn mwen epi map gade sou Facebook mwen wè frèm avèk sèm yo kap peri nan dlo pou yal chèche lavi lòt kote e mwen wè yo sa konn twoublem anpil. Men mwen menm mwen son moun depi m tou piti mwen ne jan m ye a, lè m te tou piti mwen genyen 2 fòs, mwen genyen 2 espri. Ki bò w fèt? Moun ki bò w ye? Mwen se moun Jeremi, mwen gen 2 espri ki renmen m. Youn se tenèb la, lòt la se limyè a. Mwen te chwazi pran limyè a an 2017 akoz de yon relasyon ke m te genyen. Men tout sa m ap fè pandan jounen an, Si m fè l mal, mwen jwenn pinisyon nan sou nan dòmi. Si m fè l byen tou, yo ogmante m klas. Epi gon lè, mwen toujou, Bondye toujou ap pale avè m. Epi gon lè, mwen pirifye chanm lan epi mwen ap priye, m di Bondye, poukisa se nou? Kisa nou fè ki fè n ap peri konsa? Kisa nou fè? Poukisa se nou yo plis ap maltrete? Poukisa se nou k parèt pi lèd nan mond lan? Mwen toujou ap priye, mwen di l pale avè m kòm ou konn abitye pale avè m, pale ansanm avè m. Trè byen. Epi, gon lè, mwen jwenn yon travay. Tou dènyeman la, mwen jwenn yon travay, m al travay. Mwen gen yon ti pitit nan kay lan. Epi pandan m al travay, premye semèn mwen nan travay la, mwen malad. Mwen pa ka al travay. Epi apre sa, m refè. Dezyèm semèn, pitit mwen malad. Pandan l malad, epi m ap poze, pitit mwen pa janm malad. Si m al lopital avèk yon pitit gason m nan, se li gen 2 zan, se pou vaksen. Pitit mwen pa janm malad. Epi mwen poze espri an kesyon, mwen di, Bondye, poukisa pitit mwen ap malad? Epi mwen dòmi, mwen reve, mwen wè yon zanj. Li di mwen se anj Mikayèl. Bondye pa rekonèt ou kote w ye a non. Ou gen yon misyon pou al ranpli, men Bondye pa rekonèt ou la a. Epi mwen di konsa, a, m ap fin fè rès mwa a epi m ap kite travay la. Men rès mwa a, on dirait que li te twòp. Timoun nan ap malad nan men l ap malad. Epi pandan li malad konsa, epi mwen al pale a mesye a, m di l ke mwen p ap ka vin travay. Epi lè m di mesye a ke m p ap ka vin travay, rive m rive lakay la, m jwenn ti pitit lan, li refè. Mwen kite travay la. Mwen panse se Ou annik rive lakay ou epi ti pitit la refè. Ti gason refè. Wi. Epi sa rete, mwen panse ke se nan travay la ke yo pa t vle m ale, mwen jwenn yon lòt m al ladan l. Lè m rive, sou premye jou a, m ale sou dezyèm jou a, menm maladi a repran timoun nan. Epi, m ale m fè yo ranplase m pa yon lòt moun, lè m retounen lakay la ti pitit la refè. Epi m ap poze tèt mwen kesyon, sa k ap pase konsa? Epi kisa k vin pase? Se yon kouzen m mwen gen lakay la epi Avanse sou mikwofòn nan. Kouzen m nan, kouzen m nan deklannche yon sèn avè m. Kouzen m nan menm arive di m mete m deyò nan kay la. M di waw! Kòman se fètil kouzen m ap di m mete m deyò paske mwen nan kay sa yo di m mwen pwoteje la pou m rete. Epi m al poze kesyon sou 3 jou, mwen dòmi mwen reve, mwen wè yo retounen menm sèn ki te pase pandan jounen an nan dòmi an. Wi, zen ke w fè avèk kouzen an. Wi, yo retounen l. Yo, kouzen m nan di mete m deyò. Men depi nan jounen an kouzen m nan ap di mete m deyò epi Mwen di kouzen m nan konsa, mwen p ap sòti isit la toutotan mwen pa jwenn fòs la pa vin pale avè m pou l di m sòti, ou s on ti minorite zwit. Epi nan dòmi an, mwen di l menm bagay la, m di ou s on ti minorite zwit, mwen p ap sòti isit la toutotan fòs la pa di m mete m deyò. Pou m ka ale, poutan se pa kouzen m nan, espri a k pran fòm li, pou m ka ale, mwen wè s on moun ki bò baryè a, k ap vide yon gazolin, yo pral pase dife. Mwen fè pou m kouri. Sòti m sòti, mwen jwenn yon foul moun k ap sot anba vini jwenn mwen, e m wè yon foul k ap sot anlè vini jwenn mwen. Epi m sòti, m pase m ale, mwen wè m ateri stad Silvyo Katò, anpil moun ki t ap tann mwen. Yo di m konsa, se pa depi tann syèk non n ap tann ou la. Ou retade misye, se pa depi tann syèk non. Epi, depi lò, mwen gen yon espri k ap kominike nan tèt mwen chak jou. Yo di m konsa ke M ap poze kesyon, comment se fait-il ke peyi a nan eta sa, se toujou sa m te konn ap poze. Yo di m konsa, rezon ki fè ke n ap soufri konsa, se paske nou vire do nou bay Bondye, Bondye vire do ba nou tou. Se pa pou 100 rezon Etazini ap rantre sou nou nan peyi a, se pa pou 100 rezon ke kò gang sa, e pa gen okenn nan mesye sa, mesye minis sa yo, k ap ka fè anyen. On sèl bagay pou nou fè. E Mwen tande ke n ap mande yon minis, n ap mande yon prezidan. Espri a kominike m men kisa prezidan sa l ap pote pou nou. Sa ki te la deja l ap vin pi mal. Si nou pa fè sa ke yo mande pou n fè a ke m pral di toutalè. Prezidan sa kisa l ap pote pou nou? L ap vini avèk yon seri de jèn gason k ap antre lakay nou. Y ap vyole pitit nou, y ap vyole madanm nou. E nou p ap ka fè anyen. Prezidan sa a, prezidan k te la deja a, li te, nou te gen yon galon dlo sou tèt nou, s on dwoum k ap vin sou tèt nou. Ti mamit diri a jodi a, li vann 15 dola, demen l pral vann 30 dola. Lè nou, nou gen 8 timoun lakay nou, nou p ap ka ba l manje, kisa k ap vin pase? Pitit fi nou yo pral tonbe nan pwostitisyon, pitit gason nou yo pral tonbe nan kenbe zam, e e lòt peyi ap rantre, y ap fè nou sa yo vle. Yon sèl fason pou nou sove peyi a, men sa ke l ye. Nou pral bay yon ofrand. Ofrand la bay 21 desanm. Men kisa ofrand lan l ap gen ladan l. Se swa nou, nou gen 2 chwa, se swa nou pran prezidan an, se swa nou bay ofrand lan. Ofrand lan kisa l ap gen ladan l? N ap bay 7 jèn kabrit ki fin fè kòn, n ap bay 7 bèf. 7 kabrit sa yo a 7 bèf sa yo, yo pou yon ofrand de padon. Ofrand de padon, ofrand de padon. N ap gen bezwen 2 mouton. Gen youn nan mouton sa yo, pa li pral regle. Etazini pral koupe pye l sou teritwa a. Nèg k ap peze souse nan peyi a, yo pral remèt kòb sa yo ke y ap peze souse an, e y ap jwenn santans pa yo. Mwen pa vini la pou m jwe. Mwen tande y ap di ke se mwen se fo pwofèt, mwen se sesi. Mwen pa vini la pou m jwe. Mwen p ap pase isit la. E depi lò mwen pòt ouvèt la, se isit la ke l ye. Se nou tout k ap mete tèt nou ansanm pou nou kontribye pou ofrand sa a li bay. Ok, la. E se pa yon bouyi vide ke l ap ye, li gen, il y a des principes à Men bay esplikasyon, paske la, pa bliye ke se avèk tout peyi a w ap pale la. Si te 7 kabrit, 7 bèf avèk 2 mouton pou delivre yon peyi, mezanmi, bon la, peyi a deja delivre, daprè mwen menm. Ebyen, se Èske se tout moun ki pou fè l ansanm, moun ki kapab? Tout moun Oubyen èske se prezidan ki pou fè l? kontribye, tout moun k ap kontribye, paske n ap poze tèt nou kesyon, mwen toujou ap di konsa, 7 kabrit, 7 bèf la, kòman nou fè l? Se touye yo, separe l bay moun oubyen? Mwen potko fin pale, Men wi, ban nou esplikasyon sou li, wi. N ap gen bezwen 7 kabrit, n ap gen bezwen 7 bèf. Kòm yon ofrann de padon, n ap gen bezwen 7 otèl, sa ap fèt Stad Sylvio Cator. N ap gen bezwen 7 kabrit, n ap gen bezwen 7 bèf, kòm yon ofrann de padon, 7 otèl l ap fèt Stad Sylvio Cator. Li t ap fèt 7 desanm, men a chak fwa ke m vin isit la, yo repouse m, yo di m ke mwen pa vini pou bon mesaje, se kraze m ap kraze peyi. Li, misyon an retade, l ap fèt 21 desanm. E de mouton an? De mouton an, yo pa fè pati de ofrann de padon an. Gen youn ladan yo ki gen afè pa l pou l regle. Se jou ofrann la bay la, n ap konn kisa ke l ye. Epi, kisa ke l ap ye? Se pa yon bouyi vide. Moun k ap bay kòb, moun. Demwazèl, m ka mande w yon bagay? Wi. De mouton. Nenpòt ki mouton, mal, femèl, nenpòt ki mouton? L ap mal. De mal mouton. Mal. L ap De mal mouton. L ap mal. Mwen di n ap gen bezwen 7 jèn kabrit. Kabrit yo te di pou pa gen kòn, men pou bèf yo pa di. Non, kabrit yo, kabrit yo fò gen kòn, kabrit a kòn. Apèn gen kòn, apèn gen kòn, li di. Non, kabrit a kòn. Ban nou esplikasyon, silvouplè. Wi, kabrit yo. N ap gen bezwen 7 jèn kabrit ki fin fè kòn. Ki fin fè kòn, trè byen. N ap gen bezwen 7 jèn bèf. 7 jèn bèf, ok. N ap gen bezwen 2 mouton ki pa fè pati de ofrann de padon an. De mal mouton. Jou n ap bay li an, se pa pwogram ke nou pral fè, pwogram DJ ke nou pral fè. Kijan pou bay li? Tout moun ap abiye an wouj pou yo bay ofrann de padon an. E lè nou fin bay, prezante ofrann de padon an, tout moun ap vèti de blan pou de mouton yo. Ok. Tout moun ap vèti de blan. Kòb ke n ap bay ki pou bay ofrann sa, li pa sipoze yon kòb ke nou vòlè, li pa sipoze yon kòb ke nou fè nan move kondisyon, kòmsi nou t ap vann sa 10 goud, nou fè eksprè pou nou fè mache nou an, nou vann li 15 goud, non. Li pa sipoze sa. N ap ranje kò nou pou nou bay li, e mwen pase isit lan, e nimewo ke m ap bay la, se pa sou telefòn mwen. Pòt ouvèt la, se isit la ke l ye. Yn fwa ke m te pile isit lan, isit lan li beni, pòt ouvèt la, se isit la ke l ye. Espri a konvèse ansanm avè m. Nou ka panse sa m ap di a se mwen k di l, se fòme m fòme l. Nou pa t ap resevwa w. Nou pa t ap resevwa w. Nou pa t ap resevwa w. Ann ale pou esplikasyon. Mentnan, 7 kabrit, 7 bèf, 2 mouton an, e ou pale de 7 otèl, ou di ou swete se Stad Sylvio Cator. Sa pou fè avè yo? Li touye yo oubyen kisa? N ap tiye yo, n ap prezante yo, ke fime a moute al jwenn fòs ki pi pwisan an. Donk fò yo mete dife sou yo? Wi. Yo pa bezwen fè manje avèk yo, griye bagay konsa non? Non. Annik tiye yo sèlman? Wi. Epi kounye a mete bwa? Wi. Epi mete dife? Wi. Kounye a chalè a ap monte? Wi. E fò tout moun, fò tout moun abiye e an wouj. Trè byen. Epi lè nou fin bay ofrann de padon, tout moun ap vèti de blan. Ok. Mentnan, e nan menm jou a? Wi, nan menm jou a. Ou kòmanse, ou kòmanse lan wouj, epi lè l fin boule nèt. Lè nou pral bay ofrann de louwanj lan ki se de mouton yo, ki gen afè pa yo ke yo pral regle, ke nou di. Lè premye yo fin, lè premye bèt sa yo fin boule. N ap gen bezwen 7 otèl. Ok. 7 otèl ke n ap bezwen se pou ofrann de padon an. Ok. Kabrit avèk bèf yo. Epi n ap gen bezwen yon grenn, otèl sa yo y ap bati an rektang. N ap gen bezwen yon grenn ki pou mouton yo. Se bay Bondye ke n ap bay li. Yon fwa ke nou bay ofrann sa a, il faut que quelque chose change dans ce pays. Fòk mesye. ki fè peyi a ditò a, yo jwenn santans yo. Trè byen. Gen yon nouvo rèy ki pral vini sou peyi a. Sa se klè. Nouvo rèy sa a, l ap kòmanse 21 desanm. Ok. Mwen tande gen anpil, mwen tande eleksyon, yon ekip bagay, sa se tan nou ke n ap pèdi. Paske mwen pa vini la, mwen pa fòme ankenn pawòl, e mwen pale ansanm avèk Bondye anvan m vin la, mwen di l, ban mwen yon siy ke se ou k voye m. Mwen te dòmi, m reve, mwen tande yon vwa k ap pale. Vwa k ap pale a, ou ta di s on ti granmoun ki sou baton lontan lontan sa. Li pale, men li vle ke m tande, men mwen pa wè moun nan k ap pale a. Men w tande vwa a. Mwen sèlman wè yon manchèt ki sispann dans l'air. Epi, pale, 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 li di konsa, C'est moi, l'Éternel des armées. Maudit soit celui qui maudit le nom de Dieu et béni soit celui qui bénit le nom de Dieu. Mwen pa vini la pou m blasfeme non Bondye. Mwen pa vini la pou m voye monte. Mwen pa vini la, sa m vini pou m di k ap fèt la, fòk li fèt. Fòk li fèt e fòk li fèt, fòk li fèt, fòk li fèt, fòk li fèt, fòk li fèt. Trè byen. Bon m poze w de kesyon. Ou konnen Ayisyen nou tande di. An prensip sa se ta dwe moun ki sou pouvwa ki ta dwe fè l. Paske w ap pale bay leta stati lokatò. E m pa si ke yo tande l la yo pral fè l. Paske yo ka di sa yo vle. Ok. Kòm nou menm n ap pale de peyi, èske nenpòt ki moun ka fè sa jis pou peyi a? Nenpòt ki moun? Non. Enben li p ap fèt cheri, paske li p ap fèt non. Se pou rezon sa a ki fè ke mwen gen yo prezante m. Paske wè se te pou sa se leta ki ta dwe fè sa. La, wè sa? Leta k ap fè l la se leta ki kowonpi, se leta k ap plonje peyi a nan sa ke y ap plonje l la. Trè byen. Menm anndan legliz, pa gen yon grenn ki jis. Mentnan èske yon gwoup de sitwayen pa ka fè l pou peyi a? Non, yon gwoup sitwayen, si y ap fè l, y ap chita avèk. Non, wi, byen si, èske yon gwoup de sitwayen pa ka chita avè w epi pou l fèt? Yon kote, nenpòt ki kote nan peyi a. Li pa nenpòt ki kote. L ap stad Sylvio Cator. Si donk se yon gwoup sitwayen. Mwen pa vle ke moun, pèsòn moun pèdi, pètibe tèt mwen pou yo di m ke li p ap fèt. Fòs ki voye m nan se yon fòs ki trè pwisan nou menm nou rete nan reyalite a, nou rete nan reyalite a. Donk fòk se nan stad Sylvio Cator pou l fèt. Èske nou ta renmen ke nou tout peri? Se nan stad Sylvio Cator kanmenm pou l fèt? Wi. Èske l pa ka fèt nan okenn lòt stad? Non. Okenn lòt teren foutbòl? Non. Stad Sylvio Cator. Antouka, mesaj la pase. Non, premye pwoblèm nou pral gen nan sa, Malo, m ap esplike w. Se yon gazon atifisyèl, m pa konnen akote deyò a. Wi, stad la gen gazon atifisyèl. Se akote deyò a, èske yo ka mete wòch yo avèk bwa yo? L ap fèt anndan stad la. Yo montre m kote a deja, l ap fèt anndan stad la. Ok, ok, trè byen, trè byen. Ok. E n ap pral, enben dakò, pa gen pwoblèm non, la m panse ke mesaj la pase. Mesaj la pase. Men yon sèl bagay m ta renmen pou fè pou nou, kòm isi a e maten deba, fè yon ti pale a Bondye ankò, di l pou l ta bay otorizasyon pou l fèt nan nenpòt ki stad nan peyi a, nan nenpòt ki teren foutbòl nan peyi a. Pou se pa, Kounye a w ap pase Bondye lèd. Kòman sa? Se pa papa m li ye? Pou m di m pa ka mande l yon bagay? Men, kisa stad Sylvio Cator gen? Non, tande. Li twò, gazon ki atè a. Se pou fasilite, se pa pou afè gazon, se pa pou afè gazon, se pa pou afè gazon. Ou pa panse ke stad sa E pa pou afè gazon, e pa pou afè gazon. Ok? M ka konprann wi, Louko. Louko, m ka konprann. Paske se peyi a, li ka fèt. Non, non, non. Just mande Bondye sa. Si se Bondye ki mande pou l fèt la, sa vle di mesaj la gentan ale, kèlkeswa devan moun ki responsab. W al parèt, l ap asèpte. Paske se pa ou menm, se misyon Bondye. Trè byen. Mèsi anpil, e m panse ke la gouvèneman donk tande, e gwoup sitwayen tande. W ap kite nimewo telefòn ou pou yo rele w? Wi. Men kite telefòn ou non. Nimewo telefòn ou? 44. 44. 07. 07. 36 30. 36 30. Le nom c'est? Ok, se Mikla. Mikla. Ok, dakò. Ki fanmi? Ok. Duverger. Ok, Mikla Duverger. Ebyen dakò, donk bòn chans, nou te kontan resevwa w. Poukisa e maten deba? Men mwen ta chwazi, se la ke yo voye m, men yo voye m yon dezyèm kote ke m tande ke gen yon chèf k an tèt ki se wa, ke li p ap kite m pase, men m konnen. Ki dezyèm kote? Nan Karayib. Nan Karayib? Wi. Oh, san pwoblèm, ou mèt ale wi. Mwen tande gon chèf ki rele Bob C ki pap kite m pase. Non, pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa. Mwen deja pale, mwen. Pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa. Ok, donk ou te mèt ale. Donk, mwen potko fini, donk men si moun yo, yo chwazi, mwen di nou sa deja. Se swa nou chwazi prezidan pou nou vin nan plis pwoblèm, se swa nou chwazi bay ofrand lan. Men si n ap bay ofrand lan, mwen pase isit lan, Bondye te di konsa ke pou nou, moun ki chwazi bay ranson ke y ap bay li a, y ap ba li sou kont radyo a. Sou kont radyo a? Wi, sou kont radyo a, li p ap vin. Pou asime responsabilite a. Vwala, e kounye a m konprann. Fon ti tan la, Mwen pa vini la pou m jwe, mwen di nou sa deja. Mwen pa vini la, mwen di nou a chak tan m al travay, pitit mwen malad. Enben, si se radyo a, pitit ke m renmen anpil. Si se radyo a ki gen responsabilite a, oubyen emisyon ki gen responsabilite a, nou p ap ka fè nan stad la, paske yo pral bloke nou. Yo p ap ba nou stad la. Ranson ki ap bay la, l ap vini sou kont radyo a. O, lajan k ap bay la? Wi. Pou l fèt. Bon, si se gouvènman k ap fè l, gouvènman p ap ba l bay. Gouvènman sa, gouvènman sa, li kowonpi. Gouvènman sa, li pa gen plas li la. Li kowonpi, se souse y ap souse pèp la, se peze y ap peze pèp la. Se yon gwo responsabilite ou ba nou la wi. Se souse y ap souse pèp la, se peze y ap peze pèp la. Konprann bagay la, se yon mesaj li gen pou nou. Trè byen. Yo voye l vin jwenn nou pou nou, pou met tèt ansanm avèk nou. Wi, men pwoblèm nan se stati lokal. Mwen m gen pwoblèm mwen la se stati lokal. Non, ou pa gen responsablite sa a. W al fè demach la. Yo pa vle ba ou, li sou responsabilite moun ki va ba ou la. Konprann sa m vle di w. Mèsi anpil. Mèsi anpil, ok. Mèsi anpil. Kenbe la. Dakò. Mèsi anpil. Pa bliye, chak fwa ou gen mesaj ou mèt vin la, tande, vin nan maten deba. Nenpòt ki lè ou gen mesaj, vin la. Ok. Chak lè ou gen mesaj. Mwen gen pou m pase nan Karayib demen si Dye ve. Ou mèt al jwenn Bob C. Se toujou kont radyo an. Mwen gen nimewo, se pou nou rele m, pou nou planifye ansanm avè m, paske s on misyon ke m gen pou m ranpli, e toutotan m pa fin ranpli misyon an, mwen poko ap jwenn anyen ki si pou tèt pa m. Enben ok, m ap rele w, m ap rele w. Ok? Ebyen ok, dakò, mèsi paske nou te aksepte resevwa m e tande m. Avèk plezi, avèk plezi. Sa pa t ap posib san fòs pwisant ki voye m nan. Se Bondye, isi a se radyo Bondye, isi a se espas Bondye nan syèl la. E ou pa premye moun ke Bondye voye isi a. Kèlkeswa moun Bondye voye isi a, nou resevwa l. Wi, mèsi anpil, mèsi anpil. Ok, bon, e nou gen chay sou do nou wi.